E pa pou. Men youn nan tout malfougra yo. Kòman sa, mesye? Se pa vre, chèf la. M ap tou pran jeton zanmi m la. Men si youn nan tout malfougra yo. M gen etranje la twòp bri. Oh! Hey! Arrête de faire caca, mon frère. E sa k pase la? Il y a plus de caca ici avec moi à la côté. Blan, fò misye mwen. Se misye ki ban m fo lajan, wi. Misye ki ban m fo lajan, wi. Mon frè. M pa vòlè, men. M pa vòlè, mon frè. E pa fè m desann zam mwen. E pa fè m desann zam mwen. Se mwen bòs. Mon frè, antre zam ou an. Sa k pase? Misye ki ban m fo lajan. Misye ki ban m fo lajan. Pa bliye antre zam ou an. Sa k genyen? Misye ki ban m fo lajan. Blan. E sa l ap pale avè m la? Ok, l ap negosye sa avè m la, m pa t menm konn se ou menm. Chèf! Misye tou. Ou rekonèt misye? Je connais ce type-là. M pa jwe bòlèt men m genyen nan boloto. Kiyès misye ye? Je connais ce type. Eh, mon frère. Pè Kolo, tout est malfougra, misye. M pa konn anyen. Lage m mwen. Eh, grand. Non, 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 non. Donne-moi la Non, non, non. Antre zam. Ki moun w ap tire a, blan? Eh, c'est lui qui m'a failli de faire manger caca là. Eh, c'est lui-même. Ah! C'est lui-même. Ah! Tande, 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 nan jaden m li tonbe. Se nan kout bal li te ye a. C'est toi-même. Aji, Afriken, aji. C'est toi-même. Men, se pa mwen ki te Men papi, ou pa ka di misye aji non. Ou etranje misye ye. Vin antre nan peyi a. Vin bay nou fo lajan menm. Pa papi. Regardez-toi. Chèf! Imbécile. An papi, isi a konn de Ok? Ou pral fè kontwòl lajan yo pou di m konbyen kòb pou m ka remèt ou kòb misye a. Misye konn konbyen kòb li te ye? Sa li ye? Misye ba w fo kòb. Wi. Afriken, please. N ap rezoud sa, ok? 100 milyon mil dola dèt! Regardez-moi ça. Il a perdu sa tête même. Il fait la folie jusqu'à être fou même. W ap di 100 000 dola? Ou wè 100 000 dola? C'est n'importe quoi. Sa m t ap di menm. C'est n'importe quoi. Ou wè la? Kòb sa w ap pale a la, m ap remèt ou doub li. Paske misye wè nou kont Madouga ye. Voici un Tout dyaman yo nèt, m ap pran dyaman pa m nan. Voilà un grand. M ap pran pa w la. Afriken ap jwenn pati pa l la. W ap jwenn doub kòb la menm. C'est un grand qui parle. Mwen menm, bèl papi, ou wè tout mwayen m la mwen menm, se pase blan. Petit pauvre. Se pase blan. An pami, blan se ekip ou l ye kounye an la. E mwen bòs isi a. N ap fè yon ekip pou nou travay pou nou al pran dyaman an. Ou pa vle dyaman menm? Ah voilà. Ce type-là, il me connaît très bien. Misye konn ni li, li pa pou menm. C'est pas ma faute même. Eh, silans. Imbécile. Imbécile même. Aji, aji. Imbécile même. Imbécile même. Bèl papi, non, non, bèl papi, non, sa m pa vle. M pa vle, bèl papi. Sa wè, eh, bòs, eskize m sa. Bòs, eskize m. Etranje pa ka, ou menm ki bòs la, etranje pa ka vin bat. Pa monchè, prefè m pa vin avèk w la monchè. Kòman? An papi. Wi, bòs, bòs sa m poze, m poze bòs sa. Ça, c'est un boss. Men misye devan mwen. Ça, c'est un grand boss. Men misye devan. Ça, c'est un grand même. Afriken. Kenbe la! Men sa m se note. Kenbe la, m pa konn anyen. Pè Kolo mache non, mache Pè Kolo, Pè Kolo mache. Mache. Pa vin pran pitye pou mwen, se ou k mennen m la, w ap vin met mache. Mache non, Pè Kolo, Pè Kolo mache. Se pou nou fizye mwen, se pou nou fizye m pou sa m vòlè pou nou an. Se pou nou fizye mwen. Se pou nou fizye mwen. Pè Kolo mache, mache Pè Kolo. Adye la. Oh, shit! Sa k pase misye la menn? Sa k pase? Hey, kiyès ou ye menn? Kiyès ou ye mafya? Black New York, monchè. Poukisa pa pwòp la menn? Kiyès ou ye menn? A Black New York, monchè. Black New York ou ye menn? Yo, di m slogan la, Batman. Jan m lèd lè konsa kè m lèd, tonnè boule m. Yo, apre la. Sa k pase misye menn? Yo, yo, apre la. Hein? Desann, ban m lonje mwen menn. Sa w fè la menn? Yo, majeste, sa w fè la? Black New York wi menn. Ki dènye bagay nou fè ansanm menn? Oh, nou t al tire kay polis yo menn. Ah monchè menn. Kote Bewo menn? Kote Bono menn? Konnen m ap fè bagay jan jan menn. Sa w fè m la menn? Majeste, sa w fè m la menn? Ban m tout zano menn. Misye fout vini menn. Fè kè m sote kareman wi menn. Ah monchè, bon konnen menn ah. Wè, kòman w sote a Ban mwen telefòn ou mafya. Yo, Big Man. Yeah. Yo, ban m nimewo telefòn mwen menn. Ah monchè, ban m rele w pito monchè. Shit! M fout mande misye nimewo telefòn mwen, m fout gade telefòn menn. 46 20 07 82. E Black New York wi menn, jan m lèd la konsa kè m lèd wi bòs la. Ah, bòs sa monchè, bon konnen m ka fè. Mesye menn, e konsa menn, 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 menn. Oh, ah, bòs sa monchè menn. Ou konnen m ka fè erè menn. Yo, Big Man. Yeah. Yo menn, m gon zanmi m menn, kòmsi nan DCPJ k mete m sou kontwòl wi menn. Sa pase? Nèg yo bon lapolis yo ye menn, ou fè m ap pede al tire lakay nèg yo menn, fè kaka menn. Sa w di m la? Enben sa n ap fè chèf la? Kisa n ap fè nan? Enben la sa pi bon, fò n touye l wi menn. Yo Big Man, nou oblije fè sa n ap fè a pi rapid, ou konprann sa m ap di w la, gen polis sou sòl la kòmsi ou konn kòman bagay la ye. Bòs la, ban m di w bagay. Si gen la nou menm e le nou ye. Deja, bòs la e viv ou lanmò li ye menm. Pito mouri ke m al nan prizon. Fout rayi lè m ap pale a misye, misye kenbe tèt li yon sèl kote. E mwen k ap fout fè. E sekirite w mwen ye. Non bòs la monchè, ou konn jan m wè w. E yon jan nan gyèt m genyen tou wi bòs la. Sa w ap fè m la? M tou sou menm wi. Yo mafya. Wi. Ou wè bagay la la? Ok frè m. Big man. Wi. Kòmsi bagay yo kòmanse santi di, ou wè sa m ap di w? Deja. Bòs la m di w sa deja. Sa vle di frè, n ap fè bèl papi. Ni ti anpami kòmsi k ap fè bagay la, ni lapolis yo menm, tout nèg sou kou nèt. Wi. Ni rasta pingpong, n ap fè ni rasta pingpong ni malpougra. Alèz. Nou dwe aktè nan fim sa. Yo frè, Wi. m renmen stil ou jan ou dedouble a wi menn. Deja. Kòmsi m pa kache de di w m tèlman renmen l menm ou menm pa t konnen m tou retire sa mafya. Ok. Yo. Yeah. An Fabi, lè m ap di w yon bagay isi a, isi a pou mwen. Men non, ban m di w, ban m di w bòs la, yon etranje pa ka vin batay isi a konsa. Men mwen, yon etranje sou mwen la tou. Kiyès manzè ye? Ah bon! Eh bòs la, m bliye prezante w. Manzè ou ap gade la, manzè se yon ewoz. Eh, arrêtez-moi cette stupidité là. Eh, c'est quoi ça? Mon frère, mon frère. Héros reste héros. Kòman m pa Il y a pas de héros, héros. Héros reste héros. E pa fout de lajan m ap pale non. Mon frère. Li fout pi enbesil ke mwen. Sa pase eksplike m de manzè m. Wi, manzè se yon ewoz. C'est quoi ça même? Héros? Héros reste héros. Ki tenten misye Mon frère, m ap fout. Bon, ki efè m ap pale pou bla reponn nan menm? Trankil. Pale m de manzè menm. Yeah, wè, e jan m di w la bòs la. Manzè se yon ewoz. Eh, arrête, je dis arrête. Ou fout pi enbesil. Bòs la, ou konn sa k fè m ka di m asepte avèk ewo l la? Se paske lajan ameriken desann. Ou tande? Men manzè se yon ewoz. Regardez-moi ça. Eh, Ok. Fout. Ok, ok. Wi, bòs la, Konbyen bagay sa? Ban m di w non. Pale m de manzè sèlman. Wè. Pa bezwen konn anyen de li. Manzè, li te nan ameriken. Sa vle di nan lame ameriken. Li se yon pòtoriken. Li se yon jamayiken. Li pase. Portoricain, imbécile. Mon frère, kite l pale, mwen konprann tout sa l di. Kite l pale. Bon, kote w jwenn avèk, kote w jwenn avèk blan tèt anba sa? Vin Ayiti, vin vòlò bagay moun. Men tonnè kraze m, eskize bòs la m sèmante. Pou m ap pat, ou wè tonnè kraze m, se pa bagay m Sa pèsonn la pa byen. Eskize. E paske m nève wi bòs la. Fòk, an pa byen. Sa w fè la? Bòs la paske m nève wi. Eskize bòs la. Il faut le respect pour un grand boss comme Bel Papi même. Wi, e jan m di w la. Manzè se yon nèg kòmsi ki, manzè se yon nèg ki pase de prezantasyon. Papi. C'est pourquoi manzè Aprè sa k rive m Wi. avèk Nia, m pa sèvi avè l. Non, e, wè, prezante w cheri. Bòs la, wè moun ki te vòlò se yon moun ki pase nan la marine, so. Yeah, yeah. Si w pran angajman avè m, w ap pran angajman avèk yon fanm ki gen fanm nan fanm ni. Yes, exactement. Nia te di m plis ke sa. Sa se Nia, dè m pa m. Monsieur, s'il vous plaît. Elle a une belle architecture corporelle même. Ah, elle est très acceptable, confortable même. Ou ka aksepte li la. Aksepte li. Afriken ou devni yon powèt la. M ap pale w de dil. Nia blan m pa di la fanm, man. Ah, ça c'est une autre affaire. Yeah. Ah, ça c'est bon. Kote w jwenn avèk li menm? Manzè, mwen m di w, manzè se yon dilè li ye. Monchè, ban m di w, sa k fè w konnen m vin a manzè? Monchè bèl papi, eskize wi bòs la m di bèl papi. Bòs la, m jwenn manzè ki a yon bagay nan men l, li lanse yon nèg gade, li koupe tèt nèg la de bout. M wè manzè kòmsi pa gen jwèt. Si nou angaje, angaje manzè. An pa mi. Ok bòs la. Kòman w rele? Ok, kijan w rele? Sephora. Wi. Sephora. Très rare à trouver jan de moun tankou m. Ah, ça c'est vrai. Apparemment même. An pa mi. M swete w pa fè derespektan sa yo lè m la ankò pou tire anlè. Wi bòs mwen. Mèsi anpil. Isi a se mwen ki kòmande. Wi, wi bòs. Wi bòs, wi. W ap pran angajman. Sofora? Wi. Selon jan sa mache, m a renmen Sofora. A men oke. Oke men. Dakò. Mèsi bòs mwen. Nan moman kounye la nou la pou nou gen yon sèl bidjè nan tèt nou, yon sèl objektif. Li se malpougra e Mia. Et voilà un grand boss. Pou dyaman yo! Wi, chèf. Wi, wi, bòs la. K ap jwe. Dakò, bòs mwen. Ann al fè misye pale. Paske. Pè Kolo? Wi. Ok, ann al fè l pale. Men l ap pale! Se sousou Malbougra. Malbougra ame l deja, genlè m pa konn si e vann li vann zam nan, m pa konnen. Hein? Malbougra ta ame l, wi. Ap pran pòz pa inosan l lan la, li ta ame, wi. Ou wè kote l dèyè do legliz la la? M pral fè l pran Sentespri. Ann ale. Mais, papi, avant de partir là, moi, je vais me charger d'autre chose là. Alors, nous allons nous rester en contact même pour discuter des affaires sérieuses. Akonpanye Afriken mwen. Eh, voilà. Bye, mon frère. Mon frère, mon frère. Maintenant, nous sommes un. Mon frère, ça c'est la paix. La paix entre nous. La paix entre nous, mon frère. Eh, la paix. Ah, ça c'est bon. Eh, mon frère, moi besoin de toi. Mon frère, moi besoin de toi aussi. Ok, mon frère. Yeah, mon frère. Mesye, jodi an la nou reyini pou nou ka pote yon solisyon a sistèm sa, pwoblèm ki gen nan zòn nou. E jij lan te bay manda a, men manda. Tout non nèg k ap bay pwoblèm yo, yo nan manda. De ce fait, ou menm ki te nan ankèt la, ou pral eksplike nou zòn nan trè byen pou n retrase malfra sa yo. Paske fòk popilasyon an rale yon souf. Kòman sa ye? Ebyen se trè senp pou n trouve nèg sa yo. Jan m te konn di la, m t al nan baz la deja. Ok. Kote Ato gang lan poste. Ato gang. Yeah, Ato gang. E bandi ki pi mechan. Ok. Yeah. Premyèman, misye, bon, kòman n a eksplike w li? Misye poste nan ri Vijil. Ri Vijil. Premye kafou w jwenn nan. Ok, premye kafou. Yeah. Premye kafou a ou pran koub la, lè w fin pran koub la. Ok, koub la adwat, agoch? Adwat. Ok, trè byen. Imedyatman ou fin jwenn koub la, w ap jwenn yon gwo wòch. Misye gen yon mi, misye la l toujou poste. E la misye toujou poste la avèk Blòk New York. Blòk New York. Toujou ansanm avèk Ato Gang. Toujou ak misye. Anpami menm, se yon nèg ki mete tann mwen. Mete misye tann mwen nan ri Jak Premye. Ok. Misye ap tann mwen la aktyèlman. Men misye menm, m ap mennen nou kote misye dirèk. Kote misye kanpe a, depi m rive m ap ba nou plan klè pou n jwenn misye. Ok. Pa bliye ke Ato Gang se etidye bon taktik pou pran misye. Paske se yon nèg ki pa jwe. E lapolis, nan kad travay nou, pa bliye ke nou legal. Nou pa ka pè okenn bandi. Nou fòme e n ap fè travay nou. Afè bagay li pa jwe a, e ti bebe li ye. Sa vle di imedyatman nou rive nan zòn nan, n ap byen kadriye zòn nan pou n pran misye. Trè byen. Apa l retrase la. Nan moman pandansetan, ou fè m tèlman kouri avè zam ou kote l fè? Se yon moun tèt pa dwat m ye wi. Moun tèt pa dwat ou ye? Maladi foli konn pran m detanzantan wi. Mesye nou pa la mesye m pap di nou anyen. Se yon jwèt m te jwe nan atè wi. Mesye, mesye, sa k pase konsa la? Bòs la. Poukisa tout pale sa, hein? Okontrè, bòs la, si w pa t parèt la, m t ap gentan met misye nan tou a deja wi. Kòman ki? Oh, kiyès ki lòt sa? Wi chèf la, wi chèf la, m konnen w pise pou mwen. Silans! Wi. Mesye bagay yo pa konsa tande mesye. E sa pa m di mwen m wè, gen de bagay menm si bèl papi te ban m lòd konsa, m te gentan kase tèt moun nan lontan. A pou zòt chèf. A pou zòt, a pou zòt. Anfa. Pè kolo. Wi, se pè kolo. Twa yo malpougra, ou rasta vin fò. Menm bagay. Eh, men fout jo atè! Non! Fout jo atè! Pale fout jo atè, t ap krache nan figi w. Lè sa w pa t vle pale, pa vre? Wi. Mesye nou pa, nou pa. Ou wè kote m mete w la? Ou wè kote m mete w la? Wi. Dèyè do la, sa w wè dèyè do la? Ebyen ok. E lè w prale sou papa. Men pa pa sou do. Pale m de malpougra. Wi bon e malpougra se vwazinaj nou te ye. Menm jan an pa mi pa mi se men kan men kan. Pa fout site non m. Pa fout site non m. Krabò m ye. Sa vle di, lè w ap di se vwazinaj ou a, malpougra, ki distans ki gen ant malpougra avèk Rachel Gom nan? Menm bagay, pa vre? Wi, menm. Menm moun nan yo ye. Sa di lè l rasta, lè w wè l rasta. Ou di menm moun, pa vre? Kite dekòtike yo ba ou bòs la. Dekòtike yo. Lè w wè l rasta, di li gon bagay dread li met nan tèt li, ou a konn se Bondye dlòk. Egzakteman, konsa misye ye. Li mete bagay, yon sòt de yon berè, yo koud, yo koud dread la. Kounye a li defòme li an fwa pou moun pa gen kontwòl li. E bòs ou t ap tann vini pou te pale? W ap travay pou malpougra? Non, m pa travay pou li non, sa vle di si moun nan pa fè m mal, mwen m pa ka rann li mal tou. Kote w ye a la, malpougra pa ka fè anyen pou ou. Se ou k pou sove tèt ou. Èske w ap travay pou malpougra? Non, m pa travay pou li. M pa travay pou li a di si. Mesye ouvè. Si gon enfòmasyon, vin non chèf la. Vin. Ouvè. Vin chèf la. Papa bon kè, vin non, vin non. Lesyèl konnen w wi. Lesyèl konnen w wi chèf la, papa bon kè, vin jwenn mwen non. Vin m ap pale ba w. Wi. Sa vle di ke si m konnen gen yon moun nan zòn nan tankou yon bandi ki fè fas avè l, depi m wè l m di l retire kò l. Epi w ap pede fè m fè rara konsa, sa ki sa ye la, e pa travay li rele? M ap gade m wè si m a gentan rive nan radyo a la. Ay enfòmasyon anpil nan menm la. Enfòmasyon fèk tonbe la, bagay sa yo, fò m gentan pase nan radyo a. Oh, sa va Vanessa? Vanessa! Oh, ou kwè m tande w nan prizon? Nan prizon mwen menm. E t on zanmi m wi. Oh, Sa fè byen de tan m pran nouvèl sa a. Sa w regle menm pitit? M pa wè w. Ou disparèt ann Ayiti depi kèk tan wi. Antouka mwen la, an chè e an òs. Sa te vle paske m konnen gen anpil ti bagay ki konn pale de ou. Kòman w jere may la? Pou m byen di w, sa w te konn tande yo, se pa t manti. Men n aranje sa. Pase w wè. Ok. Sa w fè menm kounye a? Ki aktivite w konnen mwen menm? Tout bagay yo toujou de tight, ou konprann, okontrè se pwomosyon sou pwomosyon, se tanzantan yon radyo ap rele m, ou konnen pa rapò avèk tout evènman, tout travay nou fè nan domèn nan. Sa vle di ou te pèsevere nan jounalis sa a? Oh, monchè, ou pa fè nouvèl? Ah! Ebyen antoulèka tou mwen menm m t al lekòl wi, m t al lekòl, m prèske fini nan enfimyè la, m apèn pral gradye. Oh, m byen kontan. Wi. Pa menm moun nan ankò. Ok, m dakò. Okontrè, kijan aktivite familyal yo ye menm? Trè byen wi, trè byen. Men, paw la pi enpòtan an, ban m nouvèl li kòmsi pou sa m tande ki gen nan peyi a, kijan w fè? Bon, okontrè la, se ale m prale nan radyo a la, m gon enfòmasyon yo fenk pataje avèk mwen la, m oblije al nan radyo a. M apèn antre lakay la pou m ta pran repoze, men pandan m nan wout la, m kontre avèk yon zanmi ki pataje m yon enfòmasyon, se vrèman enpòtan, fòk mwen gentan al bay li nan radyo a. Se sa k fè w wè m pa. M pa ko menm depoze anyen m oblije rantre m tounen touswit. Pou m Men, m pa ta swete ou tankou jounalis kowonpi yo non, kòmsi pou opozisyon ap vin achte w oubyen gouvènman non. Non, okontrè, nou trè pwofesyonèl nan domèn nan. Nou menm nou pa la ni pou Jan, ni pou Jak. Ou konprann? Il suffit ke nou pataje enfòmasyon avèk popilasyon an, epi nou bay enfòmasyon. Nou pa fè enfòmasyon nou menm. Nou jis bay enfòmasyon an jan ke l vini an, nou pa retire ni mete. Antoulèka. Aprè sa, sa te rive menm? Anfòm, men m byen kontan wi. Si w di nouvèl pa m nan te gentan rive sou ou. Oh! Men nou menm jounalis, nou fouyapòt. Non, se pa mwen menm cheri. Se okontrè enfòmasyon yo bezwen jounalis la. Ou te gentan fè m wont la wi mezanmi. Non, paske m te vrèman etone, m di, m tande non w ap lonmen nan pil bagay. Waw! Se te vrèman, se te vrèman, m di yon bèl timoun tankou w, poukisa e nan jan de bagay sa yo ou rantre tèt ou? M te fin pèdi vre. Men m te rankontre avèk yon ti doktè gras a Dye ki te kòmsi ban m konsèy. Paske m te fin ale wi. M te menm manke mouri, zam rale sou mwen tout bagay. Men ti lepè a pa al ansanm avè m. Byen okontrè m bezwen l la pou m al remèsye l, pou m envite l nan gradyasyon. M ta byen renmen kontan la, m pa konnen èske m ap gen tan, ou konnen nou pa tèlman gen tan parapò avèk aktivite yo. Bon, si gen tan m ap byen renmen al asiste w nan aktivite yo. Paske se sa ki rann yon moun fè siksè nan lavi l. Se konsyans, se jije tèt ou avan. Pandan w ap pale a men de moun k ap pale w la. Oh. Vanessa, Vanessa. Ou gen sekirite kounya? Non, sa se moun mwen. Sa se moun mwen Vanessa. Sa se timoun ki leve nan menm, ok Nia. Se Nia. E mesye sa. Ah bon! Oh! Pè a, ou gentan bliye m? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Non fòm wi. Jounalis! Okontrè m byen bezwen w wi. M ap kite w fin entwodui w avèk. Dakò, dakò. Sa k pase? Lè w di se moun ou an, m pa moun ou tou? Pa di sa, pa di sa, pa di sa Vanessa. Sa k pase, sa k regle? Ou byen bèl, bon bagay. Ou gentan fè m chanje wi. Non, pa fè sa, pa fè sa. M te byen bezwen w pou jan m ap eksplike la chè, jan m erez pa rapò avèk tout sa w te ban mwen. Bravo! Ou tande epi w aplike. Wi. Bon bagay, sa k pase menm? Ou te di w ap rele m, ou pa janm rele m. Sa k pase, bon, telefòn mwen te vin reset. Epi m vin plis itilize telefòn mi a. Enben w sonje jan w te konn pale ansanm avè m nan? M te mete tout an aplikasyon. Bravo. Aktyèlman la m pral gradye. Oh! Quelle option! Enben fò la wi. Nan ki opsyon ou pral gradye? Nan enfimyè. Bon bagay, bon bagay, felisitasyon enfimyè. Se yon ti jèn e ki te vrèman dezespere, men malerezman li te konn yon pè de fanmi. Ok, bon bagay. Wi, wi, e kilè gradyasyon sa? Men, nimewo m ap ba ou pou w ka rele m pou m planifye avan paske. Kòmsi m wè gen sekirite? Bon, pa fin di sekirite non. Konprann? E se menm nou menm nan, ou konprann? Nia kwit nan mwen, m kwit nan Nia. Ok? Kot zam li te ba ou avan yè a? Misye gen zam tou? Li te gen zam wi. Kot zam nan? Wi bòs la, misye te fè n kouri mwen ansanm avèk JB. Li te ban mwen l vre, li te di m konsa pou m kenbe l nan men m. Nou kite w ap pale anpil la. Prete nan tèt mwen. Chèf la, li te ban mwen l, li pa t ban mwen l pou m te tire moun. Li te ban mwen l. Chèf la, kòmandan, kòmandan, papa bon kè, papa de la fwa. Se Bondye k fè w. Li pale twò fò la tou wi. Vini m pale avè w. Ou pale twò fò la wi. Wi, m pa pale. Ou konn sa k ap sove w la kounye la? Wi. E bon, kòm dimanch ou pral gradye. Nia, kiyès ki parenn gradyasyon an? M poko, m poko chèche, paske avan m te vle jwenn avan, m poko. M pap ba w manti non, m pap la. M trè okipe. M trè okipe, men m ap ba w patisipasyon, m ap jwe wòl pa m nan. M ap jwe wòl pa m nan etanke yon parenn. Nia! Bay demwazèl la men l la. Nia! M kontan wè w anpil. Bon bagay. M ap vini, jounalis, m ap vini. Sa k ap fèt, papa? Kounye a, nan ki radyo ou ye kounye a? A, ou konnen, pa ka pa nan FM. Ou konn se medya nou, ou konn. 1000 dola m di w, 1000! Oh. Bon, m pa regrèt ou regrèt. Ebyen bon. M byen kontan bagay yo pral fèt kounye a. Bon bagay, felisitasyon. Oh, Nia! Bay madanm. Konsa menm, konsa l frape l nan lestomak mwen? Ah, e fason l, e fason l. Se yon moun konsa l ye. Ok, pa etone, pa etone. Donte, donte l. Pa etone, pa etone. Donte l. Pa etone. Eh. M pa rete non, m ale wi. Ah men, pa gen pwoblèm. Swete tout bagay byen, byen regle. Ou pral plis nan men w? Kontab ou m ye? Ou ba li nan. Oh. Men sa ou fè zam sa? Poukisa? Zam, ok. Ban m sèl, ban m 100 dola la anplis. Bay 100 dola, ba l 100 dola souple. Ba l 100 dola. Antoulèka, pè a, jan m te di w la, sa k pase? M ap bezwen w wi. Ban m yon minit avèk li, pè a. Se pa anyen tèlman grav non, men m panse ou kapab konsène. Kisa l ye egzakteman? Ou rekonèt Pè Kolo? Wi, Pè Kolo se zantray mwen. Pou byen di w, enfòmasyon m. Men Pè Kolo, Pè Kolo se yon pòv malere. Se enpòtan, paske jan misye di m nan, se pa rapò kòmsi se pa yon sòt danlèvman konsa non. Kiyès ki di w sa? Ki kote w jwenn enfòmasyon sa? Bon, ou konnen, nan domèn nan, gen de enfòmasyon ke ou gen ou pa ka bay sous li. Sof mwen garanti w ke moun nan tèlman si e sa l di m nan, li fè m tepe l. E l menm fè m ba l retande si pou si pou m pa al ajoute oubyen remete. Kibò? Kibò anlèvman sa fèt? Kibò? M pa fin pran l kòm yon anlèvman. M jis pran l nan kad yon regleman kont. Ok. Tankou se yon moun ki kòmsi annafè avèk yon moun. Kibò? Kibò? E sa m di w mwen? Nan kafou, ok, kafou Damas. Se la nèg yo vini, sanble ke yo bezwen yon moun. Pe bouch ou, kafou Damas. Wi. Pe bouch ou. Antoulèka, mèsi anpil. Enben ok, si w konn sa w ka fè, degaje w. Nia! N ale. Ok, se enfòmasyon m pral pataje. Va de sa! Ann ale. M ap tann apèl ou. Felisitasyon. Antoulèka, swete w siksè. Ok? Mèsi anpil. Ankò. Se jan m ap di w la, ta sanble gen yon tip yo rele Pè Kolo ki genlè annafè. Ta sanble se youn nan moun malpougra. Mesye yo genlè debake pou pran malpougra, yo pa jwenn malpougra, yo pran Pè Kolo. On se de Pè Kolo. Li pa t ka pran gwo bourik avè l la pito? Bon, an efè, bon, antanke jounalis, m oblije al fè travay pa m nan. M pral pataje enfòmasyon an. Blood New York isit, ansanm avèk Atougang. Yeah, nèg sa yo toujou ansanm. Se dèyè yo nou pral la a. Apa mi li menm ni la a. Plan an li fèt du kote de lwès, Atougang e Blood New York. Alèz. Du kote de sid, nou jwenn Apami. Apami a menm, m ap mennen nou kote l. Apami a li menm, li pa gen alye li menm. Li pa gen alye, e mwen l ap tann. Ah, sa pi fasil. Sa pi fasil toujou. Yes. Men miray la. Trè byen. N ap travèse miray la la. N ap mache pou grenn magouy. Ok, lapolis konn travay. Plan fèt wi la. Nèg sa yo fò n mare yo. Fòk popilasyon an rale yon souf. Ban m nimewo Malpougra. 34 12 13 14. Si w pa jwenn li, mete 15 dèyè 14. Ban m nimewo Malpougra m di w. 34 12 13 14. W ap konnen l. Si w pa jwenn li sou sa, mete 15 dèyè l anplis, ogmante. Pè Kolo ranse avè m, li ranse avè m. Bon, m te sipoze fizye li menm. Sa k ta di sa? Silans! Pè pa l ap sone. Ay, nimewo bòs ou byen. On saksofòn. Wi, alo. Malpougra! Kiyès djòl bòkyè sa? Kiyès djòl bòkyè sa? Stanley. Yo. Nèg ki gen dyaman nan men w lan. Oh, alò, papa, nèg ki gen dyaman nan men m. Ya. Yo soti midi 30. Enben oke, pa gen pwoblèm non. Mwen gon bon nouvèl pou ou tande. M gon bon nouvèl pou ou. Ou rekonèt Pè Kolo? Vòlè dyaman! A tout Nia! Wa ou bezwen konn kiyès mwen ye? Lè Nia tande, fè Nia tande vwa sa l ap konn kiyès ki la. Vòlè dyaman ke ou ye. Kòman vòlè dyaman? M pa fin konprann sa w ap di. M pa fin pa konprann sa w ap di a la mwen. Talè, kote nimewo m? Zanmi twòp dyalòg. Pè Kolo banm nimewo w. Pè Kolo banm nimewo w li nan menm la aktyèlman la. Pale non! Pale pou yo! Pale pou yo pa! Pale pou yo tande w. Malpougra, m ap pèdi! M ap pèdi! Woy! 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 Men yo pran w! Yo pran m, m ap pèdi! Misye pran, ou poko pèdi gason m. Ou konn sa k pase la Malpougra? Frè m, frè m, ann pale, pale, pale. Kiyès ki fò la menm? Li gentan frè. Jounen jodi a ou pa wont menn. W ap rele bèl papi frè menn. Chen! Pale avè w, pale a frè w menn, men se frè nou ye menn. An kounye an bèl papi frè w. Bòs la twòp pale anpil wi bòs la. Ban m di w pawòl. Desann tansyon w sitwayen, desann tansyon w. Ou pa wont menn. Epi k Bondye w. A ki konsyans ou? Ou pa kite pè kolo mouri sou kont ou menn. Ah ah ey ey wè wè tonnè kraze m ou eseye bò kote m nan ou di sa m fout ou bal nan tèt ou fout rekonèt mwen. Pou bon nouvèl ou jounen jodi a m ap di w sa. An pa mi gen bòs kounye an tande. An pa mi gen bòs. Ou ban m dyaman e kokorat. Ou pa t fout fè yo ban m yon fo lajan. Zanmi, zanmi, antre nan konsyans ou. E de chwa. Swa w remèt mwen dyaman m, ou ban m Nia nan men, se pa sa Pè Kolo ap mouri. Bèl papi, m pa fò pale avè w. Lè w pale de konsyans bèl papi, se ou k ou ta dwe antre nan konsyans ou. Ou pran Pè Kolo, Pè Kolo pa konn anyen men. M pa konn anyen nan di l non moun yo. Fèmen djòl ou. Zanmi, mwen di w sa ankò, de chwa. Swa ou remèt mwen dyaman an, oubyen ou ban m Nia nan men. Ok. Kote w ye la bèl? Kote w ye la zanmi pa m? Kote m ye la? M on kote tou pre w la wi. Mwen tou pre w la. Men w nan do l la. Tou pre m? Ya. Ou vle wè m? Ok, ok, kenbe pè kolo mwen, m ap vin pran l frè m. Sa w ap vin fè? M ap vin pran l, m ap vin pran l. Pa sa m nan menm. Frè m, m pale avè w frè m, nou tout se ayisyen bèl papi. Zanmi m, on sèl fason m ka resevwa w la zanmi m. Zanmi m, swa w vin a dyaman mwen, oubyen ni remèt mwen ni a, aprè m ap vin pran pè kolo ba ou. Wi ou non, fè rapid. Kounye, kounye, nou fè dil ansanm, kounye an koute, koute an pami k ap fè tèt ou cho men. A fout! M tande l ap di ayisyen, ayisyen deyò. Mesye, ouvè. Ouvè! M ap tire pè kolo kounye la, sou 3. Malpougra, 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 di yon mo non, di yon mo non, men y ap koupe souf mwen wi. 1. Kibò? Kafou kibò? Ki kafou? Kibò? Non, nou pa vin nan pè kolo. N ap kite pè kolo. M ap vini w ap pot dyaman mwen oubyen Nia apre m pral dèyè pè kolo ba ou. Mon frè m li kòmanse konte. Sa fè 2. Ouvè kò nou mesye. Dyaman, dyaman. Oh! Ay! Pa tire! Pa tire! Poko tire, poko tire non moun yo. Poko tire m non. Poko tire m non. Sòti! Oh, an pami. M rete youn pou m tire misye. Lesyèl ap gade w wi an pami. Nou te konn chanje zannimo an nou ansanm wi. Oh, lesyèl. Gade vwazinaj nou te ye ansanm. Ou fin chante? M chanje zannimo Ou fin chante? Ou nan bèl koral li zanmi. Ey, silans! Di m ki bò pou nou kontre, mwen ap chante w nan bèl koral li. M pa nan koral avè w non menn. Ki bò m ap jwenn ou la? W ap pot dyaman mwen? Kote w ap pote l ban mwen? Wi. Ki bò m ap jwenn ou? Ki bò m ap jwenn ou tonnè? Sa pou l fout di a l pa vle di. Ki bò m ap jwenn ou? Sa pou l fout di a l pa vle di l. Enben oke. Kafou Bewo. Mesye, depi w wè telefòn nan sone, nou di alo, alo, m pa reponn tire misye. Ki bòs la? Ki pa chare bòs la? Depi w wè m rele nou, n ap di alo, nou wè m pa reponn, tire misye. Tou sou aksyon bòs la. Tou sou aksyon. Bòs la, sèlman atansyon wi. Mesye, nenpòt jan misye p ap viv. Sèlman m di w atansyon bòs la. Nenpòt jan misye p ap viv. Kit m jwenn zam an, m pa jwenn zam an, misye ap mouri. Oh, mezanmi, m inosan wi. Pè Kolo. M inosan de sa. Poko, poko, anvan m ale, ban m fè yon dènye gade w.